hello guys, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja, non pa m se Maestro Peter Pan. Ebyen, jodi a mwen pote yon solisyon pou ou menm ki gen difikilte pou fè yon montaj videyo. Ou menm ki ta renmen aprann fè montaj, aprann fè tounaj, ebyen sa fini. Ebyen, jodi a mwen pote yon fòmasyon pou ou. Ann gade. N ap wè fòmasyon sa a online. Se kou montaj videyo entènasyonal. Nenpòt kote ke ou ye, w ap ka swiv kou a nòmal, san kè sote, 100% garanti. Pa bliye kou sa, se 3 mwa. Anndan l w ap jwenn 20 modil ki disponib. Chak modil yo, w ap jwenn klas anndan yo. Ebyen, mezanmi, ou menm ki ta renmen achte fòmasyon sa, ebyen, ou pa konn kijan. Bon, w ap ekri tout non konplè. La, w ap rantre yon email, mete si e sèten email ke w ap mete a, email sa, se avè l ke w ap itilize. Ebyen, menm email ou mete anlè a, se menm email sa w ap konfime anba. Ebyen, ou menm kounya la, ou pral antre katon, kèlkeswa kredi oubyen debi. Ebyen, ann ale. W ap antre nimewo de katon an la, e answit, w ap antre mwa, ane katon pral espire. Apre sa, w ap antre kòd 3 chif la. Men montan kou a. Ebyen, pa bliye se kou montaj online entènasyonal. Ou menm ki ta tonbe sou link sa, ou ta renmen konn plis enfòmasyon, w ap ekri m. Depi w seleksyone la, w ap antre dirèkteman sou telefòn mwen. Ebyen, pa bliye mezanmi, ke nenpòt kote ke ou ye, w ap ka swiv fòmasyon an. Pou moun Ayiti, nou mèt jis ekri m nan nimewo sa, epi n ap jwenn plis enfòmasyon. Pa bliye, se te Peter Top Business International. Mezanmi, m ap tann nou, venez en foule.